Lè misye pral achte zam sa a, fò l kontakte otorite peyi ke l ap achte zam nan. E se otorite peyi sa a ki pou pèmèt misye transpòte l ann Ayiti. E sa se yon korespondans, se yon korespondans direktè jeneral la te adrese a misye an 2015. Kounye a la a, lè m konpare lèt sa a avèk manda de depo a, Manda de depo a ki di li enkilpe misye pou krim transnasyonal, trafik ilegal dam a fe e asosyasyon de malfetè. Antanke jiris, m tonbe, m tonbe sou tèt, m poko konprann. Kounye a se kesyon m ap poze. M pa konn ki eleman jij lan gen nan men l piske m pa gen dosye jij lan nan men m. Men antanke jiris, e la m ape, mwen a Mèt Jedeyon ap konprann trè byen de bagay n ap di a, pwosedi an pa devan kabinè denstriksyon. Ou gon akizasyon pa devan kabinè denstriksyon. Ou rive jij denstriksyon an tande w. Epi ou di bon, mwen, men sa m konnen, m pa konn sa. Premye sa jij denstriksyon an gen pou l fè, se pou l di w de kisa y akize w. E lè yo fin di w de kisa y akize w, e ou menm ou reponn de akizasyon ansanm de kesyon an, si jij an twouve ke pa gen endis konkòdant, li di w bon, pa gen pwoblèm, al lakay ou, w ap rete a la dispozisyon nou nenpòt lè n bezwen w, n a rele w. Apre sa, li jwenn de enfòmasyon, li di, a, vin jwenn mwen ankò, paske m pa t satisfè. Lè l pa t satisfè, kounye a nou, li poze kesyon. E si l rete pa satisfè, kounye a li pral nan yon lòt domèn, li pral nan konfwontasyon. Apati de konfwontasyon an, nèg ki akize w la di wi, se mèt Gédéon Jean menm ki te fè sa. E se pa sa sèlman m te fè. Gen 1, gen 2, gen 3, gen 4. E misye konplis, men konbyen kòb misye envesti nan bagay sa, men kòman misye fè l, men kòman misye pèmèt mwen te mete l nan bato a, men eksetera. Donk w ap pale m de pwosesis lan la? Wi, de pwosedi la pa devan kabinè denstriksyon. Epi a cet instant, jij lan konvenki. Li gen endis pwobant, epi l di monchè, m kenbe w. E lè sa a m enkilpe w. Donk m pa konn si se sa jij la gen nan men l. E sa k fè m ap reponn sou tout dout. Kòm mwen pa konn si se sa jij lan gen nan men l, parapò a dokiman mwen wè a, e sa k fè m poze kesyon an. Kounye a, m pa ta, m pa ta vle ke se paske petèt misye se mayon k pi fèb nan chèn nan ki fè se li k ap viktim. Paske n ap chache jistis. De kiyès w ap pale? De lèks direktè jeneral. Se ka li menm ki pi fèb nan chèn sa. E m pa konnen si nou gen yon fim, lè m te jèn te wè yon fim ki rele Les juges dans l'ombre. Nan fim ki rele Les juges dans l'ombre lan, depi yon fè fèt fò yo jwenn yon koupab. Vrè koupab la gen dwa ap mache nan vil la, men yo jwenn yon koupab kanmenm. Donk sa vle di ke mwen menm m gen anpil kesyonman sou pwosede jij enstriksyon an. E jeneralman, antanke jiris, nou konn kijan pwosedi an ye, nou konn kijan l fèt. E jij lan, li pa gon bagay l ap regle pou tèt pa l. Li gon bagay l ap regle pou lasosyete. Men ekoute, ekoute, chè mèt, daprè ce qui se dit, jwenn yon tèl otorizasyon, se pa sèlman direktè jeneral polis lan ki konsène, okontrè, il semblerait que se ta dènye moun ki pou ta pwononse sou la kesyon. An se sans ke yo di ke fòk minis de la jistis lan ba otorizasyon an, fòk, m pa konnen non, donk ministè de lenteryè, donk se aprè ke l fin fè tout demach yo, epi pou direktè jeneral polis lan bay dènyè otorizasyon ki merite bay lan. Monchè, se yon pwosedi trè konplèks li ye. A se konvenk ministè de lenteryè pou l ba w, pou l pèmèt ou, se trè konplèks. De ministè de lenteryè jwenn li avèk ministè jistis ankò konplèks. E direktè jeneral la se dènye moun, toutotan l pa wè dokiman enteryè a, dokiman jistis la, l p ap fè l. Donk sa vle di ke, alò fò m di w tou, ant otorizasyon direktè jeneral la te bay la, a kantite zam mwen t ap gade ke yo jwenn nan, gon gran diferans. E dezyèmman, pou mwen gon pwoblèm. Poukisa misye te oblije kamoufle zam nan tandiske se yon zam legalman moun ki achte l ki pote l vini an? Poukisa l te kamoufle l tandiske se yon bagay misye te ka pote a vizyè leve? Ou gen yon otorizasyon pou achte yon zam, epi ou ale nan anbasad oubyen reprezantan Ayiti ki nan peyi kote l ye a, ou remèt li otorizasyon an, yo ou al kote y ap achte l la ou gade l, Dèf e nan ayewopò a ou konn vin wè l ankò. Sa vle di yo voye l pou ou pou w al pran l nan ayewopò a. oubyen yo remèt ou li, kote pou yo remèt ou a pou tou gen otorizasyon an. Èske se pa paske tip dam ke l te di li pral achte, donk e pa yo k vini? E, non, misye pa gen okenn rapò avèk otorizasyon an nan sa l achte a. Dayè, m pa kwè gen 2 9 milimèt nan acha misye a. Donk, si misye gen MP4, li gen 12, epi pil minisyon 3 80, yo te di misye minisyon pou l pote a, se minisyon ki gen rapò a zam yo ba l achte a. Men tip minisyon pote yo pa gen okenn rapò a zam yo ba l achte a. Sa vle di ke m poko wè de lwen, de prè e menm de trè prè rapò ki genyen ant sezi a e otorizasyon an. Ou konprann sa m ap di w la? M poko wè rapò ant sezi a e oryantasyon an, e arestasyon an. Paske sezi an, m wè de zam de gè. E nan sezi a, gon pakèt 12. E otorizasyon an pa t gen 12 ladan l, li pa t genyen zam de gè ladan l. Donk sa vle di, e misye kamoufle l. Lefèt ke l kamoufle l, misye konsyan sa l ap fè a se yon enfraksyon. Donk si misye, si kounya a, m pa konnen ki kapasite direktè jeneral la pou l pèmèt e moun k ap anbake Ozetazini yo, pèmèt yo, pèmèt misye fè sa, epi pèmèt ke bato a pote l, epi m panse ke, epi rive nan dwàn nan pou misye ta rele pou di ap ba l pase avè l. Donk se e la m t ap konprann enplikasyon an. Gen anpil moun ki fè konnen ke se pa premyè fwa ke jij denstriksyon an, Luméran Dieunel, rele ansyen direktè jeneral polis lan sou dosye sa, e ke yo estime ke piske misye toujou rete a la dispozisyon de la jistis, yo pa tèlman konprann kòman yo fè fè mete l nan prizon rapidman konsa. Wi, men tande, ban m di yon bagay. Ban m antre nan pwosedi. Gen yon bagay ki fèt epi e pakè a sezi. Pakè a fè yon rekizitwa, li sezi kabinè denstriksyon pou mennen ankèt. Depi pakè a pa arete moun, moun nan pa tou an eta, moun nan ale kabinè denstriksyon libreman, fòk genyen de zendis vrèman konvenkant pou yo kenbe moun sa a. Sa se 1. E jij lan te ka toujou kenbe l piske se yon pèsòn koni, se yon ansyen gran komi de leta. E ke jij lan te ka pa òdonans li enkilpe misye. E pa òdonans sa tou enkilpe misye e mande priz de kò l pou l ale nan tèl prizon. Se konsa pwosedi an ye. Men m pa konnen si son si son trè movè kata. Ou konprann? Son trè movè kata e men m twouve ke li burlesque. E sa k pase a. M ta renmen konprann èske poukisa kòmsi de konfli konsa antan antèke de de gran otorite de leta menm si li pa an fonksyon toujou. Oubyen se yon demach a vizyè leve pou jis e kòm m ta di e afebli nos institutions. Paske lè yon bagay konsa fèt menm si l pa ta vrè. Enstitisyon an pran kou. Sa vle di ke yon direktè jeneral ki pase, e Godson gon karyè. Li pase tout etap yo kòm direktè depatmantal, dcpj, eksetera pou l rive direktè jeneral. E lè se yon nèg konsa ke w arete, sa vle di ou arete yon nèg enpòtan ki ta ka enplike nan tout bagay sa yo. Mwen menm, mwen pa gen okenn pwoblèm depi yon moun fè enfraksyon pou arete l. Paske se pou sa n ap batay. M pa gen okenn pwoblèm lè yon nèg mele nan sa k sal pou yo mare l. Men, nou gen yon ansanm de pwosedi ke lalwa pèmèt nou pou n rive la. E pwosedi sa yo, poukisa yo pa respekte? Se la kesyon m nan ap, e la m poze kesyon pa m nan. Lèse nou pran les impressions de Maître Gédéon Jean, ki li menm tou se homme de loi, sou menm dosye sa, dosye relatif à l'arrestation de Godson Aurélus, ex-directeur de général de la PNH, vandredi 26 oktòb ki sot pase an la. Bon, e Telor, ou souliye l danble, e an septanm 2016, gon yon kargezon dam otomatik, wè, ki ke ou dekouvri nan dwàn Sen Mak la, e ke ki rantre isi de fason, dans des conditions irrégulières, de fason ilegal. E sa te fè yon gran, yon tole, en, sa te fè anpil pale nan laprès, dans l'opinion. E a lepòk, misye Godson Aurélus te direktè jeneral de la PNH. E dosye sa a ke nou rete nou pa janm tande, nou pa janm konn ki sa k te pase, paske zam sa yo, o final, yo pa t janm jwenn kote yo pase. Yo te eparpiye dans la nature, pa gen moun ki konn sa yo te fè avèk yo. E o final ou genyen yon jij denstriksyon k ap travay sou dosye sa. Wè, se sa la kesyon. E dosye sa, selon jij denstriksyon an, li lye a yon ansanm denfraksyon. Genyen dè enfraksyon ki gen yon pòte nasyonal, gen dòt ki gen yon pòte entènasyonal. E la, jij lan pale de krim transnasyonal, sètadi se yon seri de enfraksyon ki ale odela dè fwontyè nasyonal. E gen dòt enfraksyon nasyonal, trafik ilisit dam afe, etsetera, etsetera. Donk, nan dosye sa, gen yon ansanm de moun ke jij denstriksyon an envite. Pami yo, ou gen lèks kolonèl Rébu, ou gen lèks minis de la jistis, mesye Camille Edouard Junior, ou genyen lansyen direktè de la PNH, mesye Orélus, ki aktyèlman ke yo mete, yo ke yo kenbe, ke yo mete nan, ke yo mete an gadavi kanmenm. E premye bagay pou nou konprann, e m dakò avèk mèt Fleurant nan analiz li, se ke n ap fè de kòmantè, pa bliye ke nou pa gen dosye yo nan men nou. Yon avoka pa kapab kòmante yon dosye ke l pa gen nan men l. Li pa kapab fè de analiz pou l di, m panse sa, se sa. Men sa kapab, sa pa anpeche ke li, antre gimè, ekstrapole, wè, fè de kòmantè, suivan la pwosedi, suivan la lwa, wè. E se sa, an fonksyon de enfòmasyon ke li genyen. Donk sa se premyè limit tou sa n ap di yo genyen, piske nou menm nou pa gen dosye yo nan men nou. Mentnan, gen yon ansanm denfòmasyon, de papye k ap sikile sou lè rezo sosyo, ke nou pa kapab chita sou yo pou nou fè yon analiz. Ou wè sa? E sa k fè wè ke Mèt Fleurant te trè trè pridan nan analiz li yo. Se sa. Mentnan, men sa pou nou tout nou konnen, se ke le juge d'instruction, yo rele l le juge indiciel. Lè l ap fè yon enstriksyon, l ap chache dè endis. Ou wè, se pa fè yo efektivman li gen, se dè endis. E si w ap swiv analiz Mèt Fleurant, se sa l ap eseye fè w konprann. Donk, si jij lan gen dè endis sifizan, li kapab estime ke ou menm ke l te envite pou l te tande w la, li kapab enkilpe w, etsetera, etsetera. Se sa la kesyon. Donk, jij lan se pa fè yo, li pa kapab verifye fè yo, se tribinal la, le tribinal kriminèl ki pral statye sur les faits, ki pral chache verasite, etsetera. Men, jij lan se endis l ap chèche. Èske gen endis sifizan, gen siy konvenkan ke ki lye a yon dosye? E se sa la kesyon. Mentnan, donk se pou m di w ke jij lan li menm, e an plis, L'instruction est secrète. Donk, w ap wè ke jiska prezan ou poko janm tande jij la entèvni nan radyo sof yè j'ai entendu le président de l'ANAMA ki te le nouveau président ki te fè yon entèvansyon sou yon stasyon sè pou te eflere kesyon, men apati de yon apwòch beaucoup plus générale, se pa nan detay lo, li te enте puiske te genyen avoka mesye Orélus ki t ap pote des éléments d'éclairage, Maître Pierre Louis, e avèk yon lòt konfrè ki te Mèt Gédéon Jean, akonpaye li. Jij lan pa entèveni nan radyo, men nan manda depo an, jij lan di ke li enkilpe Godson Orélus de complicité de crime transnational, trafic illicite d'armes à feu, de munitions et d'association de malfaiteurs. E bagay sa yo, yo prévu et puni par le code pénal haïtien, en ses articles 44, 45, 224 et le décret du 18 avril 2005 ratifiant la Convention interaméricaine contre la fabrication et le trafic illicite d'armes à feu, de munitions, d'explosifs, patati et patata.